sèvant, antanke sèvitè Bondye, m ap mande Bondye yon machin, m mande Bondye yon machin. Si yon moto m ap mande Bondye, m mande Bondye yon moto. Si se yon bèl kay m ap mande Bondye, m mande Bondye yon bèl kay. Si yon madanm m ap mande Bondye, m mande Bondye yon bèl madanm. Yon pitit m ap mande Bondye, m mande Bondye yon bèl pitit. Dans le nom de Jésus. De Jésus. Éphésiens chapitre 4, verset 23. Alò, nou p ap gentan ansenye sou vèsè a, men kanmenm, n ap pataje grenn vèsè avè w. M panse m pwomèt ou yon lòt fwa, avan ane an fini, depi pastè Spence vle, depi pastè Néhémie vle, depi kò lidèchip lan vle, avan ane an fini, m panse n ap avè w ankò, à la gloire de Jésus-Christ. Men kite m pataje grenn vèsè sa avè w pandan ane an kòmanse. Éphésiens chapitre 4. Bondye beni w, madan pastè Spence. Ke Seyè a kontinye ba w plis imilite pou akonpanye mari w nan ministè an. Paske sa pa fasil, konprann? Pou madan pastè dakò monte mòn sa. Bondye beni w wi. Mòn nan pa twò apik ke sa non. Men lè w ap monte l li fò w esoufle. E pa tout madan pastè k ap monte. Gen madan pastè se zong awoze, se grèf. Pa vre pastè Néhémie? Se grèf, se alonj. Men si nou jwenn des femmes, des servantes de Dieu ki dakò akonpanye mari yo dans le ministère, se yon favè, se yon gras. Donk nou oblije chak jou ap lapriyè Bondye pou yo. Lapriyè pou madan pastè Néhémie, lapriyè pou madan pastè Jétro, à la gloire de Jésus-Christ. Bon m li tèks sa pou ou non. M di w m p ap gentan ansenye sou li malerezman. Men nan 5 a 10 minit, ban m gentan ouvri zye w sou kèk bagay nan tèks sa. À être renouvelé dans l'esprit de votre intelligence. Ou wè tèks sa pa anpil, men li gen levanjil pou 10 an ladan l. Bondye beni w wi. Tèks la pa anpil non, men li gen levanjil pou konbyen tan? Pou 10 an. Konbyen moun maten an dakò levanjil la? Ann di mèsi Senyè pou levanjil. Kòm sijè m ap pataje avè w anndan tèks lan, li di une église et une vision renouvelée. Bondye beni w wi. Kisa? Une église et une vision renouvelée. Èske w ka di fò lan ki bò kote w nan sa? Di une église, une église et une vision renouvelée. Men kisa sa vle di an kreyòl, yon legliz ak yon vizyon renouvle. Èske w ka di sa? Èske w ka di sa? Yon legliz ak yon vizyon renouvle. Leve men w di mèsi Senyè pou levanjil. Di sa non, mèsi Senyè pou levanjil. Kite m eseye legliz lan, m santi si m te bon m yon ti lo nan mikwo an, ay lan twòp. Maten an, nan ti tan m gen pou m pase avè w, m ap plis pale de renouvèlman. Pou n ta di w pa definisyon, renouvèlman li vle di chanjman. Se kòmsi m ta di w li sinonim avèk kisa? Avèk chanj. Non sèlman renouvèlman li sinonim avèk chanjman, li sinonim egalman avèk reapwovizyonman. Ke Bondye beni w maten. Kite m di w legliz la, lè w gen yon paspò, otrefwa, paspò a li te gen 5 an. Aprè 5 an, paspò a li ekspire. Si paspò a ekspire, il a fallu ke w al renou. Legliz la fò la avè m. Fò al renou. Yon permis de conduire. Sa yo rele lisans nan langaj kouran. Pil fwa leta ba ou l pou 5 an. Aprè 5 an, pèmi de conduire ke w te genyen an li ekspi. Imedyatman pèmi de conduire an li ekspire, kisa w bezwen? Ou bezwen al renou. Maten an nou vin di w yon legliz ak yon vizyon renouvle. E pastè. sèlman lisans ki bezwen renouvle. E pa sèlman yon paspò ki bezwen. Ou ka te gen yon tèren legliz lan, ou afème l avèk yon patikilye. Ou anfème l pou 3 zan. Imedyatman 3 zan sa fini, kisa moun nan bezwen fè? Li bezwen renouvle kontra a. Pou renouvle kontra a, mes frères et sœurs, gen yon bagay ki bezwen fèt. Tèks lan di à être renouvelé dans l'esprit de votre intelligence. Maten an, m p ap pale de renouvèlman de kontra. M p ap pale egalman de renouvèlman de lisans. M p ap pale tou de renouvèlman de paspò. Men n ap pale de renouvèlman de lentèli. Tande byen. Pou entèlijans ou renouvle maten an, gon grenn bagay ou bezwen konnen. Fòk vizyon w renou. Kèt, m santi legliz la lou. Legliz la lwen. Vin pi pre, vin pi pre, vin pi pre. Pou, amèn, pou entèlijans ou renouvle, ou bezwen vizyon renou. Kounye a la pwoblèm ou ta ka poze. Gen anpil moun k ap viv san vizyon. Anpil moun ap viv san vi. Sètadi, pastè Sven, si yon moun ap viv san vizyon, se yon moun k ap viv san objektif. San plan. M ta di, pastè Neyemi, ou menm avèk pastè Jetro, pandan ane 2025 la, ki vizyon nou pou legliz la? Ki plan nou pou legliz la? Ki objektif nou pou legliz la? Sa vle di, ki kote nou vle rive? M ap pale avè w maten an. Si m ta fè yon mikwo twotwa maten an, m ta prale chak dam misyonè, m t ap di maten an ki vizyon w? Ki objektif ou? Ke Senyè a beni w maten an. M ta rale chak mesye marye maten an. M ta di frè entèl ki plan w, ki vizyon w, ki objektif ou. Chak jèn gason, chak jèn fi, chak anfan maten an, ki plan w, ki vizyon w, ki obje. Il est clair, depi w ap viv san vizyon, depi w ap viv san objektif, ou aple a echwe. Bondye beni w maten an. Ke Senyè a beni w maten an. Ke Bondye beni w maten an. Depi w ap viv san plan, san objektif, ou aple. Gen moun maten an, e pa renouvle non ou bezwen vizyon w renouvle. Kisa w konnen w bezwen? Ou bezwen al chèche pou genyen yon vi. Vizyon. Konbyen moun maten an la k ap viv san vizyon? Lapè Bondye avè w wi. Konbyen moun k ap viv san vi? Pandan ane 2025 sa, kisa w vle reyalize? Se sa la vizyon. Ou son mò. E sèl mò k pa gen vizyon. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w wi. Imedyatman w pa gen vizyon, w ap viv yon vi povrete. W ap viv yon vi mizerab. Paske w pa gen vizyon, ou pa gen plan. E anpil fwa sa rann nou fè jalouzi. Bondye beni w wi. Lè frè entèl oubyen sè entèl avanyè la l vin legliz li konvèti, sè yo. Men gade li gentan batize. Non sèlman li gentan batize, li gentan kondiktè de sèvis, li gentan adoratè, li gentan predikatè. Men ou menm ou gen 10 an legliz la, 5 an, 20 an, kisa w konnen k pase? Ou gen yon pwoblèm vi? Yon pwoblèm vizyon. Yon pwoblèm, ki pwoblèm li ye legliz la? Ki pwoblèm li ye? Pwoblèm vizyon. Gade tout pitit entèl yo, gen ki enfimyè, gen ki doktè, gen ki enjenyè, men tout pitit pa m yo, yo pa reyalize an. Kisa w konnen k pase? Yon pwoblèm vi? Maten an nou vin di w. Konprann? Tèks lan di à être renouvelé dans l'esprit de votre intelli. Sa vle di, mes frères et sœurs, entèlijans ou dwe toujou ap renouvle. Lè, amèn, lè entèlijans ou ap renouvle, detanzantan ou parèt avèk yon bagay nouvo. Ayayay! Lè entèlijans ou ap renouvle, detanzantan, amèn, gen moun ki toujou bezwen kopye w. Gen, amèn, ou toujou parèt avèk yon modèl, yon modèl ki diferan. Se sa k fè m pral renmen gade nasyon chinwaz lan, pèp chinwa a, detanzantan, li parèt avèk yon telefòn diferan, li parèt avèk yon machin diferan. Amèn, amèn. Menm ke l gen Toyota, w ap gen Toyota Prado, gen Toyota menm Land Cruiser. Gade, chak ane yo vin avèk yon modèl diferan. Men ou menm ou rete avèk menm modèl la. Se nòmal pou pa pwogrese. Amèn legliz Bondye a. Se nòmal pou pa pwogre paske ou toujou rete avèk menm mo. Anpil fwa, ke Seyè a beni w maten an. Yo di nan pwotestan nou se tèt mare. Sa vle di, pwotestan se sektè k bay moun ki pi pòv. Ke Seyè a beni w maten an. Ke Bondye beni w maten an. Men kite m di nou, mes frères et sœurs, lorsque vizyon w renouvle d'une manière économique, amèn, amèn, ou son, amèn, ou son notab nan zòn kote w rete a. Ou son chèf nan zòn nan. E m pral di w yon bagay legliz la. M p ap twò pale d'une manière spirituelle non. M ap elaji kad lan. Ke Bondye beni w maten an. Ou wè lè vizyon an renouvle, w ap pwogrese d'une manière économique. An verite, frè entèl ou wè k t ap imilye w la, pa gen pi gwo moun pase w pou li. Ke Bondye beni w maten an wi. Gade, respè ou wè yo pa t ba w nan kay la, an verite, lòske vizyon w renouvle d'une manière économique, ou pral gen yon lòt rega nan kay la. Y ap wè w yon lòt jan. Ke Seyè a beni w maten an. Konbyen moun maten an k dakò pou yo renouvle vizyon yo? Amèn. M mande konbyen moun maten an k dakò pou yo renouvle vizyon yo? Lòske vizyon w renouvle, men kisa sa vle di. M fè yon bilan de ane 2024. M al gade pou m wè pandan ane 2024 la, konbyen lajan k te antre nan men m. Lapè Bondye avè w. M al gade pandan ane 2024 pou l rantre tout depans li, pou l note antre kòm pwofi. E pandan ane an pral fini, pou l fè yon diferans, pou l gade pou l wè anndan vizyon an, si l atenn objektif li. Ke Seyè a beni w maten an. Si l atenn objektif li. Lè vizyon w renouvle, ou gade pou wè nan ane 2024, kisa mwen te dwe fè, kisa m te dwe reyalize, men malerezman, m pa t. Ou wè mwen menm, pi gwo vizyon m, pi gwo objektif mwen, e m pa gen dout nan sa, se wè Jezi fas a fas. Lapè Bondye avè w maten an. Tande byen, tande byen, tande byen. M anlè la. Pi gwo vizyon m, pi gwo objektif mwen, se wè m ap rantre ki kote? Dans la gloire. Lòske m ap rantre dans la gloire, pou pèsonaj la ap di m rantre isi, bon e fidèl sèvitè. Tande byen, pastè Smens. Se pa sèlman sa ki pi gwo vizyon m d'une manière spirituelle. D'une manière spirituelle, gen rekonpans fò m jwenn. M pa dakò pou m rantre dans la gloire pou m sèlman gen yon kouwòn sou tèt mwen. M pa dakò sa. Ou la avè m sè Jèn? M pa dakò pou m rantre dans la gloire pou m rantre avèk yon kouwòn, pou kouwòn nan senp, m pa dakò sa. Fòk kouwòn nan gen dyadèm ladan l. Ke Seyè a beni w maten an. M pa konn konbyen moun ki pral fè sa kòm vizyon yo pou tout tan yo gen pou yo viv sou latè. Men an verite, nan vizyon espirityèl mwen, fòk kouwòn mwen chaje etwal ladan l. Ou konn kisa sa vle di? Nan vizyon sa, pastè, gen kouwòn k ap pi klere pase lòt kouwòn wi. Gen kouwòn mwen di w maten an k ap pi klere pase lòt kouwòn. Pami kouwòn k ap pi klere yo, kouwòn pa m nan. M pa konn si w ap fè sa kòm vizyon espirityèl ou. Ke Seyè a beni w maten an. D'une manière sociale et économique, pastè Jetro. Pi gwo mak machin ki sou latè a, vizyon m fò m woule l. M pa konn si m ap pase twò wo pou kèk moun ki la. Men kite m di w sè Youmid, wè bèl mak Prado a e pou ou l ye. E pou mwen l ye. E pou ou l ye. Lapè Bondye avè w maten an. Bèl mak Toyota Land Cruiser a se pou ou l ye. Anpil fwa, sa ke nou fè, nou mare tèt nou byen sere. Nou wè sèlman laglwa. Menm nan sèlman wè laglwa, ou pa wè kouwòn ladan l. Menm nan sèlman wè laglwa, ou wè sèlman sove. M pa wè sèlman sove mwen menm. Kisa m di w maten an? Yon legliz ak yon vizyon renouvle. Li nòmal wi pou w pòv paske w pa renouvle vizyon w. Ban m di w yon bagay, tande byen. Lòske ou gen yon timoun ki fèt, men nan anviwònman kote timoun nan fèt lan Sèjèn, se kay pay ki genyen ladan l sèlman. Pa gen yon kay ki menm bare an tòl. Pa gen yon kay ki kouvri an tòl. Tout kay yo nèt se an pay yo fèt. Ki pi gwo vizyon timoun sa ap genyen? Ki pi gwo vizyon m di w l ap genyen? Kay an pay. Frè, si w te, m vin di w maten, si w te gen yon ti vizyon kay pay, renouvle vizyon an. Lapè Bondye avè w maten an wi. Si w te gen vizyon kay pay, kisa w bezwen fè? Renouvle vizyon an. E sèvitè Bondye m ye. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Lapè Bondye avè w maten an wi. Ke Seyè a beni w maten an wi. Lapè Bondye avè w maten an wi. Konprann? Fò m renouvle vizyon an. Ou pa ka di ou pral achte yon machin epi w di m pral achte yon ti machin.